Gid biblik. Yo te bay Jezi plizyè non. Men kèk non Jezi nou jwenn nan Labib, Ansyen oubyen Nouvo Testaman. Yo te konn rele Jezi, Admirab, Izayi chapit 9, vèsè 5. Konseye, Izayi chapit 9, vèsè 5. Bondye ki gen tout pouvwa, Dieu puissant, Izayi chapit 9, vèsè 5. Yo te konn rele Jezi Emanouwèl, Izayi chapit 7, vèsè 14. Pitit David, Matye chapit 15, vèsè 22. Pitit Bondye, Mak chapit 1, vèsè 1. Pitit moun nan, Matye chapit 8, vèsè 20. Youn nan non Jezi konn bay tèt li, se non sa a Bondye te bay tèt li nan Lansyen Testaman, Je suis. Sen Jan chapit 8 vèsè 58. Yo konn rele Jezi toujou, Mouton an, Lanyo. Apokalis chapit 5 vèsè 6 a 13. Yo rele Jezi toujou, Mouton Bondye a. Sen Jan chapit premye vèsè 29. Yo rele l Alfa ak Lomega. Apokalis chapit premye vèsè 8. Yo rele Jezi, Bon Gadò a. Sen Jan chapit 10 vèsè 13, le bon berger. Yo rele Jezi, Kris la. Matye chapit 1 vèsè 16. Liv Apokalip chapit 22 vèsè 16 rele Jezi zetwal k ap klere chak maten an. Dezyèm epit de Pyè chapit premye vèsè 19 rele Jezi etwal chak maten an. Zakari chapit 6 vèsè 12 rele Jezi le germe. Apokalip chapitre 5 vèsè 5 rele Jezi Lyon Jida. Men lòt non toujou nou jwenn pou Jezi. Som 2 vèsè 2 rele l lwen, OINT. Sen Jan chapit premye vèsè 1. Yo rele l Pawòl, le Verbe. Apokalip 19, vèsè 13, rele Jezi, Pawòl Bondye. Sen Jan chapit 10, vèsè 9, rele Jezi, Pòt la, la porte. Izayi, chapit 9, vèsè 5, te anonse Jezi kòm Prens Kè Poze a, le Prince de la Paix. Ak Dèzapot chapit 3, vèsè 15, prezante Jezi kòm Prens ki bay lavi a, le Prince de la Vie. Apokalip chapit 5, vèsè 5, rele Jezi, le Rejeton de David. Izayi chapit 11 vèsè 10 te anonse Jezi kòm le rejeton d'Isaïe. Apokalip chapit 19 vèsè 16 prezante Jezi kòm le Roi des rois. Liv Travay Apot yo, chapit 3 vèsè 14, prezante Jezi kòm Sila ki sen an, Sila ki jis la, le Saint et le Juste. Sen Jan, chapit 19, vèsè 16, prezante Jezi kòm le Seigneur des Seigneurs. Sen Jan, chapit 15, vèsè 1, rele Jezi, pye rezen toutbon an. Matye, chapit 2, vèsè 23, yo rele Jezi Nazareyen. Izayi, chapit 9, vèsè 5, te anonse Jezi kòm Pè etènèl. Se non ki pi enpòtan yo bay Jezi nan Labib la. Tout non sa montre nou diferan fonksyon Jezi te okipe, diferan tit li genyen, e kalite pwisans li te genyen, e tout non sa yo gen rapò a misyon li te genyen sou tè a pou l kapab sove lèzòm anba peche, anba Satan, anba lanmò, e pou l bay moun ki kwè nan li lavi ki pap janm fini an.